Nou gentan fini? Ah, ok. Ah. Non, m te pase m an moto. Foto t ap ban mwen. M bat mwen. Ah, m te pataje la samdi. Ah, ok. Dakò. Bon, nou la, nou Zetwa. Fò nou kòmanse moute paske e pou nou m fè sakrifis sa m vin la. Kòm nan genlè pa pati. Vwala, m ap raple nou ke nou toujou sou plas. Aprè nou soti nan lopital la, kounye a nou, pou kounye a nou nan yon mòg ki Zetwa, kote ke nou pouswiv Minerve Joseph, ki pou kounye a deja antre nan mòg lan. E m salye Guerline Morival, epi m salye tout fanmi Morival la, paske m konnen Zetwa gen anpil moun, anpil moun ki siyen Morival, m konnen gen Derosier bò isi a tou. E jan m te di nou an, m te pwomèt nou ke m ap rive jiske Zetwa, Zetwa pou m ka pèmèt ke nou viv kòman sa ye. Gen anpil moun ki deja sou lakou a la. Men la nou nan mòg la, ok. E vwala, gen anpil anpil zanmi ki deja la. Vwala, nou la. E si m ta ka fè yon ti rantre. Fèmen. Fèmen, non. Fèmen. Pa rantre nèg? Non. Bon, se fèmen. Talè, talè. Ok, ok. Talè m pral fè yon ti rantre avè nou la. Zetwa, m panse ke gen anpil, anpil avanse ki fèt Zetwa. Paske moun yo gen mòg pa yo la. E se enteresan. Ok. Gen anpil moun ki mache devan. Yo vin gade kòman sa ye. N ap raple ke Minerve resevwa yon kout kouto. Aprè l ta pral resevwa lanmò nan lopital Wesley an Sagalè a. Ok. Bon, pataje, pataje live la silvouplè. Sa e manman w? Gon dam la ki bezwen al wè. Se matant, matant Minèv. Mèsi. Bon, moun yo ki bezwen al wè Minèv anndan. Ale tire te. Wi, wi, se yon fanm ki mouri an. Se Minerve, Minerve François. Alò, Minerve Joseph, se li menm ki mouri an. Padon. Nou nan mòg lan la, kote yo deja mete Minerve. Donk, n ap gade pou nou wè. Donk, nou la, nou nan zòn Zetwa. E, alò, rezon an, se ke se te ansanm avèk, alò, se yon bagay, yon koze jalouzi. Ou konprann? Se sa ki lakoz e matlòt li ba li yon kout kouto, epi li mouri. Gen anpil moun ki bezwen wè Minèv ki deja antre nan mòg la. Men yo pa kenbe moun ki fè krim nan. Lynn Casoulove. Wè. Mato. Mari a pa la. Daprè enfòmasyon nou genyen, mari a pa la. Prete m telefòn. Yo bezwen wè foto a. Yo bezwen wè foto a. Sa se moun ki mouri an. Sa se demwazèl ki mouri an. Wè. Wè, e Bianca, li gen anviwon 26 Antre 26 e 27 lane, daprè enfòmasyon ke nou genyen. Paske gen moun ki di nou li fèt an 1994. E sa vle di, wi, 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 se, li kite 3 pitit. Li kite 3 pitit. Ay fòmòl wi. Fòmòl. Ban m wè si m ta kenbe telefòn nan devan pou moun yo ka wè. Bon, lojikman, jounalis lan sipoze ale jiskobou pou l al jwenn enfòmasyon. Kounye a nou vini la, n ap tann si nou kapab wè manman l, si nou ka wè papa l, pou n fè ti pale avè l. Donk se ansanm de bagay sa yo ki pouse ke nou vin la. Paske nou konnen, se mwen menm ki je nou, se la nouvèl ki zòrèy nou tou. Ou konprann? Donk sa se demwazèl la. Vwala, se li menm ki mouri an. Yon kout kouto nan do. Nou genyen lòt imaj men nou pa kapab pataje yo avèk nou. Wi, antre 26 e 27 an. Li genyen 3 pitit. Youn, dènye pitit ke li kite a, li genyen anviwon 4 mwa, daprè sa ke yon moun di nou. Konprann donk se sa. M panse ke se ah se vrèman tris. Nou nan mòg lan. Ta sanble ke m salye tout moun ki Orlando. Non, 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 m pap ka montre nou lòt imaj lan, piske y ap parèt twò pwofesyonèl pou m ta montre nou. Vwala, gen plizyè moun ki deyò a la. Imaj lan gen san ladan l, m pa ka parèt, m pa ka ba nou l. Bon, nou pa vrèman gen imaj li. Malerezman, nou pa gen imaj moun ki fè zak la. Nou se 3 la. E moun yo akize a se Wicheline Alexis. Se non sa yo te ba nou. Non, m pap ka montre nou li, m pap ka montre nou li. Non, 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 pa gen jij de pè ki vini. Wi, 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 li te lopital, li te lopital, se lopital lan ki konfime l. Mwen te ale menm nan lopital la. M ap redi w ankò talè a, ou te nan lopital Wesleyan an. Men pou kounya ou nan yon mòg Lèzetwa, kidonk yo desann, wi, Fòmòl, yo desann a mò a wi la. Yo desann avèk li, yo desann avèk li Zetwa. Donk se nan yon mòg Zetwa ke l ye. Talè a la, alò, se Paradi? Ok, nan mòg Paradi. Vwala. Talè a mwen te nan lopital la efektivman. E m se youn nan premye moun ki te rive yo aprè ke li te fin mouri an. Ok. Sa pase Zetwa e se la nou ye aktyèlman nan lokalite a kote sa pase a. Ou konprann? Donk se sa. Men ou p ap montre moun anyen la, bon. Bon, kisa, bon, pou lenstan, pa gen gran choz ke m ka montre nou. Sinon ke kèk moun k ap eseye fè yon fason pou yo ta rive wè, yo ta rive al wè mò a, men vrèman gon pwoblèm ekleraj la pou kounya. Bon la, gon pwoblèm ekleraj. Mato! Non, pa foto non. Nou an live. Nou an dirèk. Ayen limyè. Sa se kèk moun k ap tante wè si yo ta al wè mò a. Fèm. Non, non, nou pa gen jij de pè ki desann la. M pa vle, m pa vle. Moun yo bezwen wè, men m pa vle ba yo wè. Kòm ou te mande pou antre, kòm ou te mande pou antre, nou m avanse, m avanse, m avanse. Gen moun ki bezwen, alò mwen nan chanm, mwen nan chanm kote demwazèl la ye la. Kote l pran kout kouto a? Sa ye bò dwat oubyen bò goch? Bò goch li. Bò goch li. Sa e bò dwat li ye. Sa e bò dwat mesye. Alò vwala, se la l pran kout kouto a. Ok. Se la l ap bay san an. Goch, bò dwat. E pa vre Valèt, bò dwat. Alò, ann raple ke se Minèv, Minèv Joseph ki pran yon kout kouto. Vwala, n ap wè kote ke li pran. Bon, m pa t swete fè l non, men se sou demand mò, se sou demand frè l, mwen oblije satisfè li. Ok, ou mèt bay li wi, nèg jounalis la fin fè. Wi, wi, m te gentan gen antrevi avèk. Veye, veye kò nou wi. Veye, veye san. M te gentan gen antrevi avèk frè viktim nan. Ok. M te gentan gen antrevi avèk frè viktim nan, donk m panse ke la nou Ok, mèsi anpil. M te vle satisfè, m te vle satisfè demand mesye yo. Kounye a nou pral sòti. Men kote manman, kote manman Minèv? Li pa la non. M pa konn si li devan, manman l deyò a. Ki kote? Devan lekòl nasyonal la. Yo te ka fè m pale avè yo wi. Ou ale, w ap jwenn moun yo. Ok, ok. Ok, m pral eseye jwenn manman Minèv pou nou ka fè yon ti pale avè l. Bon, m pa konnen si l ap si l ap gen mezi pou l pale. Frè, m pral kote manman viktim nan. M pral kot manman viktim nan. Bon, m se pa si ke l ap ka pale, men n ap eseye wè. M pral eseye gade pou m wè. Fòmòl, gen frè viktim nan ki te deja ba nou antrevi. Ok. Ok, nou se 3 la wi la. Nou se 3. Ben wè, se sa. Bon, nou pa konnen, toutfwa, si l ap ka pale. Nou pa ko konnen, non. M panse moun k ap rele a ap gad live la wi. Wi, alo? Alo, bonjou. Bonswa. Nan nimewo sa l ap rele nou, silvouplè. Hey. Ou kwè kiyès, non? Chèf Fred anfòm? Bon, nou oblije antre paske m te nan mòg la wi. Men m pa konnen èske l posib pou nou ta wè paran viktim nan. Se si, se pa si ke y ap ka pale men, a li difisil, trè difisil. Bon, antouka, eseye parèt kanmenm, ou mèt la. Non, manman pa t nan mòg lan non. Se te yon matant, se te yon tant li ki te laba. Manman la, wi. Manman anndan, men m pa kwè l ap ka pale. Non, l ap ka pale. E gen anpil moun k ap tann pou nou ta fè yon ti pale. Gade yon kout lanmò Minèv pran non. Bon, Sa e manmi an k ap pale la? Kèt. M te ka wè l. Li nan fè nwa. M gen limyè wi. Oh, sa se manman, sa se manman? Matant li mye, mwen t leve l. E li t leve l. Mwen t leve l. Ok. Li fè premye pitit li nan men m. Ok. Fò ti pale nou de Minèv. Kiyès Minèv te ye? Minèv, Minèv se yon timoun li te leve nan men m la. Li t ap penyen, l te alèz a tout moun, men l pa konn joure granmoun. Si w wè l joure yon granmoun, e paske granmoun nan fè l twòp. Li pa konn derespekte granmoun, li pa konn leve tèt gade l, a tout moun l ap griyen dan l. Se penyen l konn penyen avèk alonj. Kounyela li vin gen yon mari, mari a li te fin pase mizè avè l, li pase kont mizè l a nèg la. Kounye a nèg la vin kite l, l al plase a yon lòt fanm. Nèg la pa janm ba l 5 kòb pou l manje. Mwen toujou di l konsa, kite nèg la pitit mwen. Lavi fanm pa janm fini. Li la. E aswè a, lè l rele nèg la nan telefòn, li pa ka jwenn li. Lè l pa ka jwenn li, ti pitit la sòf dlo. Li pa t gen kòb nan men l. Men se yon moun ki ba l kòb la. M pa konn si sa e fò e kouzen li ye, kouzen ki ba l 10 dola pou l al achte 10 dola dlo pou l bay ti pitit la nan nwit la. Se pandan l ap vire nan koub la, l al rele nèg la nan fènwa pou l di pitit la pa gen dlo, fi a soti deyò a pandan l rele nèg la, li ba l de twa kout kouto. 3 kout kouto l pran? Wi. Men gen anpil moun ki di se youn, gen ki di se de. De, on sèl pa t ap touye l konsa. Ok. On sèl pa t ap touye l konsa. Pase Vladimir di tout kò l tchake. Ok. Kòman mari a rele? Mari a rele Olgens. Ok. Olgens. Moun ki kote Maria ye? Maria se moun nan mòn, manman n ret la, manman n abite Zetwa la, moun nan mòn li ye. Manman n abite Zetwa, e moun Zèb Ginen yo ye. E moun ki fè krim nan, e se kiyès li ye li menm? Li rele Silmèn. Bon, si, Roslin Alexis, si. Men, di nou, èske se moun nan pò a, demwazèl sa ye? Moun nan pò a li ye, manman n ret la. Manman n ret bò tiyo a. Ok. Manman n rele Swamèn. Ok. Pierre Louis. Men, kiyès ladan yo ki ta a mesye a anvan? E ti dam ki fè pitit la, Minèv la t la avè l. Sa k mouri a e li menm nan men l li pran l. Li kite yon bebe tou blanch men bebe a ap dòmi la. Ok. Konbyen, ki laj timoun sa l kite a? 5 mwa l gen. 5 mwa. E konbyen pitit li kite antou? 3 pitit li kite. Ou ka ban nou non yo? Youn rele Joseline, youn rele Maylie, youn rele Tanisha. Men ki demach nou fè kote otorite yo ki nan zòn nan, polis? Kounye la, m al rele polis, polis al lakay yo, yo fouye kay yo, yo pa jwenn li. Gen moun ki di li kache lakay li a, gen di li pase pa Prent-a-Akèt, pa Grann Sous l ale. Demen si Dye ve, sa m ap fè, m ap desann an machin polis, vin ka manman n. Ok. Se Wicheline Alexis, se sa? Wi, wi. Di nenpòt moun ki jwenn li. Nenpòt moun ki jwenn li pou yo kenbe l. Ok. Bon, se tris. Papa dam nan rete Betòti. Ki laj demwazèl la te ka genyen konsa? 27. 26 ans. Se sa, alò se youn nan pitit yo k ap pale la? Wi, men pi gran pitit la. Vin fè yon ti pale avè nou non. Men premye pitit la. Li menm li genlè li te la li ak. Kenbe, kenbe, li pa t la. Ok. Pou m ka lè fi m ap pase pitit mwen. Chita sou mwen. Chita, m p ap bay nou youn. Chita, pale. Vwala, sa se youn nan, sa se premye pitit. Wi, pitit. E dam nan, e kòman ou rele? Joseline Africain. Fò fon ti pale pi fò. Joseline Africain. E fon ti pale nou de manman w, ki relasyon w te gen a manman w konsa? Kòman w te konn viv a manman w nan kay la? Manman mwen te konn viv a manman m byen. Sa m te mande manman m te konn ban mwen. Men, avan manman w mouri an, èske ou te okouran, oudimwens èske ou te la lè sèn nan t ap dewoule a, non? Non, m pa t la non, li te kite m a pitit la, lè l te pran kout kouto a, li te rele m, li te rele yon kòmè l tou. Ok. E kòm lòt timoun yo? Lòt timoun nan, papa l al avè youn la. L al dòmi avè l. Bebe a andedan. Ok. Ki klas w ap fè? Senkyèm ane. Ki kote w lekòl? Nazaréen Fondamental. Nazaréen. E ki laj ou? 11 an. 11 an. Ki kote sa pase menm egzakteman nan vil la la menm? Zetwa. Wi, Zetwa, men èske nou pa gen yon ti non, yon ti non zòn nan? Zetwa. Bò Mado Watson. Bò kay Madan Watson. Bò kay Madan Watson. Nan yon koridò. Ok. Vwala, se. Wouyy, Minèv! Minèv! Oh, Minèv! Oh, Minèv! Manman dam nan la? Wi, li rele Swamèn. M ap montre w kay li. Non, Minèv. Manman Minèv. Manman Minèv malad. Li pa ka pale. Li malad. Manman ap rele. Li fè sik, li fè tansyon. Li fè sik, li fè tansyon. Li pa ka pale, li pa ka, yo pa byen rele l menm. Li mèt kouche, li mèt kouche. Li pa ka kanpe. Depi m pale, Joseline pale. Men pa gen posiblite pou m ta wè l? W ap ka wè l cheri, ou mèt antre. Ok. Vin antre avè l. Nou pa byen antre timoun. Al kouche cheri, al kouche. Al kouche. Bonswa manmi. M pa pli mal non. Kòman w rele? Ok. Di nou, se demwazèl ki mouri an, se pitit ou? Wi. Dezyèm pitit mwen. Dezyèm pitit ou? Twazyèm. Twazyèm pitit ou? Wi. M fè 6 pitit a papa. M fè 6 pitit a papa. M fè 3 fi, m fè 4 fi, 3 gason. Ok. Gon fi e pa pou li. Li ap fè 6 pitit a papa. Li ap malad, fè sik, fè nan lestomak, fè zona. Kounye a e jis anba Lagonav m soti. M sot Granvid. Kounye a li di manman, li rele m, li di manman, si w pa gen moun pou ti ede w, si w pa byen fè ti manje, fè ti bagay, m mèt vini m ap ede w. Sa e Minèv. Kounye a depi m vini e ka Minèv mwen, e ka pitit mwen m ye, l ap lave mwen, l ap ban m tout sèvis. Nou gen 50 goud nou manje l ansanm. Men depi m vini an, li poze m kesyon, li di manman Larose e Auguste ansanm avè l, Auguste gen ti pitit sa nan men l, l ap danse avèk Kofi Kele Silmèn. Men depi m vini, Auguste toujou antre nan lakou a, men e mwen avè l ki depi m vini an, m gen mwa e mwen avè l k ap dòmi nan anndan kay la. Kounye a, lè l ta vle pale, lè Auguste pa vle al bay manje pitit la, m di Minèv, pa nan pale. Pa nan pale, depi m manje, timoun y ap manje tou. Pa nan pale. Se jodi a, nou fè jounen an nou kouche. Kounye a ti pitit la kouche kote nou an la byen. Li pe, jodi a l al bay pitit la 2 kout peny. Li gentan benyen, li benyen li, li fè, li mete rad sou li, li retounen benyen, li penyen ankò. Se talè a li di manman, m p ap kite w dòmi san dlo non. M pral dèyè yon kòb pou m ka al achte yon dlo pou ou. M di ki bò w pral dèyè kòb sa Minèv? Li di manman, m pral dèyè kòb la pou ou wi, pou w ka al achte dlo a. Lè m mete li rive bò, m tande li rive bò kot kelo a, ou konnen mwen mete pa dèyè kay madanm nan nou rete. Bò kay Gilann nan. Gilann ret konsa, nou menm nou ret konsa. Etan l bay, m tande l di, manman, manman m mouri. Jozin mwen mouri, mouri manman, kouri manman m mouri. M di, o, sa Minèv, ki youn mouri a? Lè m parèt, moun yo parèt kounye a yo konnen manti, kounye a li bay kout kouto a la. Konnen nenpòt 2 kout kouto paske m panse si s on sèl kout kouto a li pa ta gentan pou l soti la. Li leve kò l li mèp, li leve ankò li mèp. M di woy Minèv mouri. M di Minèv mouri. Sa e sè lanmò a k ap fè Minèv fè sa. Epi m gentan wè je l ap vire. Kounye a Bobori di anben pran moto, bagay avè l. Depi lè Minèv mouri. Fi a touye l pou nèg la, li fin fè ti pitit la pou nèg la. Kounye a nèg la tounen yon vakabon menm jan avè fi a. Depi tout rèl sa k ap fèt la, tout bagay sa k ap fèt la, menm nèg la nou pa menm wè l. Nou pa janm wè l. Anben l sove a madanm ni. Pa di pitit non. Pa pitit sa m pa sa di pou sa non. Pa di pitit pa sa. Pa pitit pa sa. Pitit la la dòmi fini vin pa nou mache non. Wi. Nou gen 50 goud nou manje wi. Nou gen 50 manje la timoun nou yo wi. M pat konn si Silmèn te lougawou konsa non. Bagay pou konn wè nan fim, moun ap foure kouto sou moun, kounya e li menm ki nan peyi a. M pa konn sa m ap fè non. M pa konn sa m ap fè non. M pa konn sa m ap fè. Li te pare pou Minèv, ou pa wè nan do l ba li, li t ap veye pou l te touye l. Manman lougawou sa yo ta ne pou yo manje l tou. Fè malerèz la men nou tou yon manman timoun konsa, ou pa met nan tèt ou. Kote l prale? Kote l ap pase la? Anben ok, mèsi anpil manmi. Dakò. Sa yo gen la yo yon jan la toujou ap vare vare. Bon, se konsa, se konsa nou kite kay manman Minerve Joseph. Donk se tris, se vrèman tris. E nou vrèman pa genyen mo ankò. E mwen menm mwen asiste, m t ale lopital la. E. Bon, lojikman se de bagay. Men, fò ti pale avè nou non, kòm sitwayen sa yo, pou nou konnen kòman nou viv nan zòn nan pou koze, pa egzanp. E pa nan lanmò w vini. Ou pa retounen vin fè entèvyou sa. Bon, malerezman, malerezman, paske, èske gen polis seksyon? Kòman gen polis seksyon? Sa vle di, kòm m konnen yo konn mete de moun kòm moun k ap fè brigad. Li pa filme m non. Non, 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 m pa gen dwa fè sa, san m pa jwenn pèmisyon. Èske sa rive gen de polis seksyon nan zòn nan? M pa fin konprann polis seksyon. Non, sa vle di, polis seksyon yo se yon seri de moun yo mete la kòm ajan polis. Ajan de polis. Ki pa de vrè polisye. Non, ki pa de vrè polisye, men ki, pa egzanp, lè yon moun fè yon, komèt yon zak, se de moun sa yo ki premye moun ki ta kapab fè kontak avè li, pran li, mennen l bay lajistis oubyen bay lapolis. Èske sa egziste nan zòn nan? Mande dam sa pou mwen, paske mwen m pa byen konnen. M pa byen, m pa byen konnen. Se yon lougawou t touye yon moun wi. Se pa sou touye mwen ye. Gen ajan polis bò isi a. Ok, ok. Gen ajan polis. Ok. Pa gen. Men ki manke ankadreman. Ok, manke ankadreman. Sa vle di, lè w di manke ankadreman, sa ta vle di yo pa gen, yo pa ekipe. Yo pa ekipe, yo pa gen ase de pouvwa tou. Ok. Ok. Mezanmi gade w la fiks yon bagay ou konn wè nan fim wi. Konnen yo pral kloure l, ou pa tou fè yo pase Mezanmi oh. Men yo pral kloure l bon, ou pa tou fè yo fè yon entèvansyon pou konte a. Sa w te konn wè nan televizyon, nan wap tande, wap wè yo defas. Ou pa anriste moun si w pa mande l non papa. Non, m pa fè sa. A wè m pa menm, m pa menm pwente kamera sou. Ok, ok. Pa filme, ou pa anrejistre. Ok, pa gen pwoblèm. Nou pral retounen monte. Nou te swete vini Zetwa. Kote krim nan li menm li komèt lan, se la. Mèsi, mèsi paske nou t ap swiv nou. Bon, m panse m te la nan lopital lan depi lè, depi aprè Minèv mouri an. E jiska mentenan l al nan mòg. E nou te vini la pou nou te kapab omwen gon ide de kòman tout bagay yo te dewoule. Se vre ke nou pa jwenn tout eleman denfòmasyon yo, men nou konnen ke Donk nou anfas lekòl, lekòl nasyonal Zetwa a. Se tou pre a la manman an rete. Ou konprann? Se tou pre a manman an rete. M pral. Bon. Ok, se la nou. Se tou pre a la, ok. Se tou pre a la ke manman an rete. Se anfas sa. Bon, m panse ke m kapab fè sa avèk frè a, frè a. Li plis fasil pou m ta jwenn telefòn frè a e ke m ta pran telefòn manman an. Ok. A retounen nan mòg la pou m ka ale. Byen m ka estime. Bon sa k genyen Delben. Sa k pase se yon demwazèl, alò se yon jèn dam ki rele Minerve Joseph ki jwenn lanmò, ki jwenn lanmò aprè midi a nan aprè ke li te fin resevwa yon kout kouto ze 3 Zetwa se nan komin Ansagalè a. Aprè li ta pral fin mouri nan lopital la. Menm si pou anpil moun se nan wout. Se nan wout ke l mouri paske daprè youn nan responsab yo, ou di mwens youn nan pèsonèl lopital lan, se depi nan wout li te mouri. Ou konprann? Se nan wout li te mouri. Ok. Ben vwala, m panse ke nou bay. Mèsi anpil, Fremon. Wè, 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 se vrèman grav. Bon, an live depi 11 è pral minwi. E kounye a l pral 2 zè, donk. Kout kouto a se matlòt li ki ba li l. Ok. Pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm, Fòmòl. Mèsi anpil. Waywood. Pa gen pwoblèm. Ale, n ap rejwenn, m panse n ap gen plis enfòmasyon pou demen si Dye ve. Si gen evolisyon nan enfòmasyon yo, n ap toujou ka pataje yo avè nou, ok? Rete konekte epi pa bliye toujou mande plis moun. Toujou mande plis moun pou yo abòne a la nouvèl e ok. Dakò, m renmen nou anpil. Bon matine.